Bonjou, bonswa, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Nou konnen deja se Felina Officiel. Mwen toujou vini avèk bèl resèt pou nou, bon dòz pou nou. Jodi a, chèz amou, m vini avèk 2 resèt diferan pou nou ki bon pou fasyal. Lè w lakay ou, tankou leswa, ou kapab itilize resèt sa. Ou pa ka fè l lajounen, men se leswa w ap ka fè l. Ebyen, 2 resèt sa yo, kisa l ye, chèz amou? Kisa w ap bezwen pou fè resèt sa? W ap bezwen 4 aspirin, 4 tablèt aspirin pwotektif de 100 miligram. Aspirin sa, w ap kraze l, w ap fè l tounen poud, chèz amou. Kisa aspirin nan fè pou po w? Ebyen, aspirin nan li menm, li elimine tout, tankou po w, kòmsi selil ki mouri nan po w yo, ki koz kòmsi po a dilate, ebyen aspirin nan li menm li ede po w, pou po w vin, kòmsi vin soup, pou po w vin ranmase, pou li fèm. Se travay sa aspirin nan li menm li fè nan po w. Dezyèmman, w ap bezwen yon grenn ze. Kisa w ap fè avèk ze sa? W ap kase ze a, epi w ap blende l nan yon blendè, w ap blende l jiskaske w wè l vin tounen kim. Ebyen, ki travay ze sa li menm li fè nan po w, chèz amou? Ebyen, ze sa, li bay vizaj ou yon ekla ki vrèman limine, yon ekla ki vrèman klere tankou vizaj ti bebe. Se travay sa, 2 engredyan sa yo, yo menm, yo pral fè nan po w. Ebyen, lè yo vin melanje ansanm, li pral elimine ni pli, ni tach, ni bouton ki sou vizaj ou, chèz amou. Ebyen, kòman w pral itilize resèt sa? Kòman w pral fè l? Lè w fin melanje tout engredyan sa yo ansanm, 2 engredyan sa yo, ebyen, w ap mete yon premye kouch sou vizaj ou. W ap tann li sèch. Lè l fin sèch, w ap aplike yon dezyèm kouch ankò. Lè w remake ke l fin sèch, w ap aplike yon twazyèm kouch. Apre twazyèm kouch sa, chèz amou, w ap lave vizaj ou avèk dlo tyèd. Lè w fin lave vizaj ou avèk dlo tyèd, w ap seke vizaj ou byen seche, epi w ap itilize krèm ke w konn sèvi a nan vizaj ou. Ebyen chèz amou, apre premye itilizasyon resèt sa, w ap jwenn yon vizaj ki sonb, ki soup. M ap vini avèk dezyèm resèt la. Hello hello, byenveni sou chanèl Felina Officiel la, chanèl pa w la, chanèl peyi a, chanèl moman, chanèl ki vini a pi bon dòz, pi bèl resèt pou nou an. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, pataje bay yon fanmi, yon zanmi. Epi lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch la. Lè w fin peze ti klòch la, mete l sou tout pou pa rate okenn videyo ke lè m ap vini. Pa bliye m renmen nou anpil. Bizou. Mwa! Dezyèm resèt, chèz amou. W ap bezwen 4 tablèt aspirin pwotektif de 100 miligram. W ap kraze l menm jan a premye resèt la, w ap fè l tounen poud. W ap bezwen dyogoul san sik, dyogoul ki pa gen sik ladan l. Epi w ap bezwen yon kiyè siwo myèl. W ap bwase yo ansanm byen bwase jiskaske w vin wè melanj lan li byen melanje. Lè w fin bwase yo, ou wè yo nòmal, li anfòm, w ap pase l sou vizaj ou. Lè w fin pase l sou vizaj ou, w ap kite l dire 25 minit. W ap kite l dire 25 minit. Apre 25 minit sa, chèz amou, w ap lave vizaj ou avèk dlo frèt. Oke, chèz amou, w ap lave l avèk dlo frèt, chèz amou. Ebyen, se tout sa m te pote pou nou, chèz amou, pou jodi an. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Lè w fin abòne, retire l, peze ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Pataje l bay yon fanmi, yon zanmi. Epi pa bliye, apre resèt sa, chèz amou, depi premye pase a, w ap jwenn yon vizaj ki sonb, yon vizaj ki limine, yon vizaj tankou vizaj ti bebe, chèz amou. Se poutèt sa m ap mande nou abòne pou nou kapab jwenn tout notifikasyon m yo. Lè m vini avèk lòt pi bèl resèt pou nou kapab jwenn yo, chèz amou. Mwen renmen nou anpil. Pataje videyo sa avèk yon fanmi, yon zanmi. Se sa k ap ede m vini avèk plis dòz, plis resèt pou nou. Se sa k ap ban m plis fòs lè nou kite yon like, yon kòmantè pou mwen. Pa bliye m renmen nou anpil. Babay, tchaw.